Bonjou, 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 bonswa. Sa pral depan lè ou pral tonbe sou videyo sa. E nou se Marcos Numero. Nou salye tout moun. E m ap di w pa pèdi anyen nan videyo sa. Gade videyo a jiska lafen. E m ap tou di w, ou menm ki poko abone avèk paj la, tou abone avè l, aktive ti klòch notifikasyon an pou tout sa nou lage sou paj la, otomatikman pou w ka jwenn li. E ou menm tou k ap jwe boul Marcos Numero yo. Lè m fè analiz, mwen lage boul sou paj la. Ou menm k ap jwe boul Marcos Numero yo, ou pa gen lòt kote pou jwe bòlèt ou, pou al fè resi w avèk Papa Dap Lotri. Lè w jwe avèk Papa Dap Lotri, kòb ou asire. Lè w jwe avèk Papa Dap Lotri, ou jwe san kè sote. Ou jwe avèk yon asirans. Avèk Papa Dap Lotri. Papa Dap Lotri, lè w jwe nan men l, premye fich ou fè nan men l lan, l ap fè w kado 10 dola. Ou ka met minit avè l, e ou ka met minit pou fanmi w Ayiti avè l, e ou ka jwe bòlèt avè l. E maten an fanatik yo, yè maten kote nou te frape 3 chif nan Georgia, nou te frape 3 chif, e nan aprèmidi nou te pran 15, e nan New York, e m kwè ke nan analiz swa a, nou te pran 04 sèlman dezyèm lo. Yes, nou te pran 04, nou te pale de 04, yes. 04 nou te bay, sèlman ki te fè dezyèm lo. Ebyen, jodi a la fanatik yo, e nou tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki pa t gen chans yè pou te frape ansanm avè m, ebyen jodi a la se jou pa w la pou frape ansanm avèk mwen. Jodi a la se jou ou sipoze fè koze ansanm avè m. Yes. Jodi a la se jou ou sipoze fè koze ansanm avèk mwen. E m ap di w, ou menm ki vle fè pati gwoup mwen an, kontakte m nan +1 849 847 29 65, +1 849 847 29 65. E mwen kwè menm gwoup, tou de gwoup yo te frape avèk 7 97, 7 97, epi yo te pran 15 lan tou. Men nan aswè yo te gen chans pran 14 twazyèm lo sèlman. E nou menm nou pa vin voye monte, nou pa vin pale sa nou pa ka fè, e ni nou pa vin di sa nou pa fè. Ok? Ni nou pa vin di sa nou pa fè. Se yon sèl bagay, depi w aktif avè nou, w ap fè koze. Depi w rete ap swiv nou, tande m. Pa neglije pataje videyo sa fanatik yo. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l tout kote. Pataje videyo sa tout kote. Pandan m ap fè videyo sa la, m kwè ke m kwè ke, èske w ap wè lè a la? E nan lè m ap fè videyo la, li minwi 53. Nan lè m ap fè videyo sa, li minwi 53. E m kwè ke fanatik yo, nou pral pran chans. E n ap priye nèg anlè a. Sonje pa gen anyen garanti, se analiz. Men, sa pa anyen tou, nou ka fè koze, jis nou fè koze. Epi fanatik yo, sa nou pral fè, nou pral jwe. Pa bliye, mwen di w, ou wè boul sa m ap bay la? Demen si Dye vle nan live, nan live m ap di ki kote yo sipoze mete plis kòb, ki kote yo sipoze mete plis kòb, e moun k ap mete anpil kòb la, ou pa gen lòt kote pou al jwe, jwe boul ou, al fè resi w avèk Papa Dap Lotri. E sonje m di w, pa gon kote ou jwe bòlèt pou jwenn avantaj Papa Dap Lotri ba w. Li ba w 10 dola, ou ka jwe bòlèt e ou ka voye minit Ayiti bay fanmi w avè l. Kontakte Papa Dap Lotri nan 786. 274 64 49, 786 274 64 49. Epi lè w kontakte l, di l se Marcos Numero ki voye w. Ok? Ou mèt di l Marcos Numero di l la, lak la frechè a, ki vle di mwen m pa ka ede w, m antre m vini. Di l se Marcos Numero ki voye w, ok? Ok. Daprè gran analiz nou fè, daprè gran analiz nou fè, pou premye boul malatchong nou pral ba w la jodi a la, ki pa lòt ke 43. Premye boul malatchong n ap vin avè l pou ou, li pa lòt ke 43. 43 se premye boul malatchong. 43 se premye boul malatchong fanatik yo. E nou sipoze met kòb sou li. Yes. E nou gen dezyèm boul malatchong. Dezyèm boul malatchong ki pa lòt ke 46. Li pa lòt ke 46. 46 se dezyèm boul malatchong. E 2 22 sa k fè 2 kabès la. 2 22 k fè plizyè lo. E anpil kondisyon reyini pou grenn boul sa sòti. Yes. Anpil kondisyon reyini pou boul sa sòti. 14 moute nan tiraj Sendomeng yo. E kote l sòti a ki sipoze moute avèk boul sa. E Brèf, twazyèm grenn boul move m ap ba w, m ap ba w 29. Twazyèm grenn boul malatchong m ap ba w 29. M ap ba w 29 fanatik yo. Ok? M ap ba w 29. 29 se twazyèm grenn boul malatchong ou pral met nan resi w. 29 twazyèm grenn boul malatchong ou pral met nan resi w fanatik yo. Nou toujou ap gade lòm sou aparans. Ou ka toujou gen moun ou jwe boul. M pa toujou avè m. Se pa obligasyon. Ou pa gen obligasyon pou jwe avè m. Men, ou gen pou tande solisyon moun k ap jwe avè m yo. Ou pa gen obligasyon pou jwe avè m, men ou gen pou tande solisyon moun k ap jwe avè m yo. Paske fòk yo jwenn solisyon. Wi, se yon analiz ki pa gen pyès garanti, men nou travay bokou. Katriyèm grenn boul. Katriyèm grenn boul, n ap pran 23. Katriyèm grenn boul fanatik yo, n ap pran 23. Yes. N ap pran 23. N ap pran 23. E pou nou fini, n ap pran mesye 69. Pou nou fini, n ap pran 69. 69. Yè m te ban nou 3 chif, an 7 epi an 2. Li te moute an 7. Wi, li te moute an 7. Jodi a la, n ap pran, n ap itilize pou nou fè 3 chif. N ap pran, n ap pran 2. N ap pran 2 epi 1. N ap pran 2 epi 1. Pou nou fè 3 chif yo. N ap pran chif 2 epi 1. W ap ban m premye grenn maryaj la ki se 43 pa 13. W ap ban m 43 pa 13. Apre sa, w ap ban m dezyèm maryaj, w ap ban m 23 pa 13. Epi pou nou fini, w ap ban m 29 pa 89. W ap ban m 29 pa 89. Ban m di w yon bagay. Yè nou ba w maryaj. Yè nou ba w yon maryaj Yes. Yes. Nou ba w yon maryaj 50. Nou ba w yon maryaj 15 pa 49. Yè nou te ba w maryaj 15 pa 49, li soti 15 pa 50. Nou ba w maryaj 15 pa 49, li soti 15 50. Ebyen jodi a la, daprè analiz nou, nou pral wè kisa lotri a gen nan dyakout li. Paske analiz lotri jodi a sipoze ban nou yon bagay, sipoze ban nou yon sirèt pou nou souse. Sonje m di w, e, sonje m di w pa neglije jwe bòlèt avèk Papa Dap Lotri, orijinal. Kote yo pa chofe kòb ou. Ou genyen yo peye w kòb ou. Kontakte Papa Dap Lotri nan 786 274 40 64 49. Kontakte l epi di Malcos Nomelo ki voye w. Epi pa neglije al dèyè avantaj la. Sou premye fich w ap fè nan mail lan, l ap fè w kado 10 dola. Sou premye fich w ap fè nan mail lan, l ap fè w kado 10 dola. Ou ka fè sa w vle avè l. Voye minit bay fanmi w Ayiti, jwe boul avè l, ou ka fè tout bagay. E pa neglije lè w kontakte l, di l se Marcos Numero ki voye w. Di se Marcos Numero ki voye w. Number one. Number one kote ou sipoze jwe boul ou. Number one kote ou sipoze jwe boul ou pou touche alè. Kòb ou sipoze nan men w alè. Antoulèka, nou pap fè videyo a pi long fanatik yo. E nou konn sa lè deja, mèsi avèk tout moun. E ou menm ki poko abòne avèk paj la, abòne avè l. E ou menm tou ki fin gade videyo a, kite yon like, kite yon like avan ou desann videyo a. Pou bay like la, w ap wè, w ap wè, pandan w ap gade videyo a sou anba sou bò goch ou a, w ap wè yon ti men ki fèt konsa, ki gen tèt dwèt li anlè konsa, mete dwèt ou sou li. Epi pa bliye lè w abòne avèk paj la, tou aktive ti klòch notifikasyon an, tout sa nou lage otomatikman pou w ka jwenn li, ok. Antoulèka nou konn sa li deja, e Marcos Numero toujou avèk nou. Babay tout moun, e pa neglije kontakte m. Jan VIP m ap byen frape, gwoup la ap byen frape, avanse vin jwenn mwen pou vin byen frape tou. Alò nou konn sa li deja. Babay, daprè de analiz nou, nou menm, analiz nou toujou ban nou bagay pou nou met nan men nan gwoup yo. Tout de gwoup yo ap frape. Babay tout moun. A la pwochèn. Mèsi.